Yo, jwè. Yo. Sa w konnen k pase avan yè, man? Sa k pase gen? Pandan m ap vire nan zòn nan, m wè yon piti ki gon sèl laptop nan men l. Imajine w sa m pral fè. A monchè, m veye wo, m veye anba, m pran laptop lan nan men piti an, m flank l yon zoklo, m fè l pete kouri. Oh, a monchè, ou pa byen fè l monchè. Ey, atansyon! Sa e pa dòmi m wè misye ap dòmi la, tou kanpe ankò wi. Oh. Kèt mesye, jan nèg sa ap vin la mesye pa ka di yo bon nèg menm non mesye. Kòmsi m wè l gon radyo bò kote l. Se sa m wè wi. Ou konn kisa w pral jere pou mwen la? W ap pase w salye misye. Mwen m ap swiv ou. Depi m wè w salye misye l pa reponn. Epi mwen menm m a pral bon sou li e nou p ap kite radyo a. Ou konprann? Li pa chalè non. Ou mèt pase m ap swiv ou. Pase. Bro. Kòmsi m wè misye salye jwè a epi l still pa reponn. M pral bon sou ti mawozo a. Gen la jwè a. Genlè l ap dòmi vre. Met pran kou men. Sa w te panse? Bon piyay? M ap fout remèt ou paske m pa monchè.